Dezyèm bagay pou nou souliye, se ke premye minis lan sèvi avèk lame a, wi. Lè gen seremoni, lame a toujou bò kote l, eta majò lame a avèk li. Li gen sekirite lame a avèk li nan bakòp li. Donk, li sèvi ak lame a pou tèt li. Li pa sèvi ak lame a pou popilasyon an, men lame a nan kòtèj sekirite premye minis lan. Donk, lame a, kominote entènasyonal la pa anpeche w okenn anyen avèk li. N'est-ce pas que le Mexique ap pran de tanzantan des dizaines de militaires, l ap fòme yo pou nou? Enben, pa gen okenn entèdiksyon sou sa, non. Donk, si te gen yon volonte reyèl pou premye minis lan itilize lame a vrèman pou l ede lapolis la, kore lapolis la, pou gen yon kòmandman inifye fas a pwoblèm ensekirite sa a, mwen sèten ke l ta fèt. Men l pa nan enterè moun ki sou pouvwa yo pou yo rezoud pwoblèm ensekirite a. Fò n konprann sa. Se nan yon pyèj politik ke nou pran la a. Nou pran nan yon pyèj kote ensekirite a, kòm l ap sèvi pou l kenbe yon seri de moun o pouvwa, donk yo pa gen okenn enterè rezoud pwoblèm ensekirite a. Okontrè, kounye a la, akoz de agravasyon sekirite a, e paske gen yon fòs entènasyonal yo tande k ap vini, enben yo byen kontan ke fòs la vini, paske depi fòs la vini, se pou yo l vini. Li pral sekirize pozisyon politik yo pou yo ret la, pou yo kontinye fè sa y ap fè a. Donk, vwala nan ki pyèj ke peyi a pran la a, e nou nan yon sitiyasyon anplis, Guerrier, politik ki inedit. M ta renmen soulinye l la sou Radyo Karayib maten an la. E ki pi ke sa nou te konnen avèk asasina prezidan Jovenel Moïse kèlke pa. Paske konstitisyon an prevwa lòske yon prezidan pa la, pou kèlke rezon ke se swa, maladi, demans oubyen malerezman nan ka sa k sot pase a la, genyen yon mekanism konstitisyonèl ki prevwa ke atik 149 pou ranplase l e konsèy dè minis eksetera pou 90 jou, 120 jou. Men tann mwen, si premye minis sa ki se yon pèsonaj aje, ki gen plis ke 70 zan, li ta gen yon tèt fè mal la, mande Bondye padon, li gen yon pwoblèm, kiyès ki pral ranplase l? Ki mekanism legal e konstitisyonèl ki prevwa la pou ranplase l? Pa genyen non. Men nan kisa mesye a mete nou la, alòske il y a une proposition qui est claire, ki mande fòk gon bicéphalisme ki retounen nan peyi a, atravè swa yon kolèj prezidansyèl de 5 manm oubyen yon HCT rekonpoze de 5 manm, pou ekilibre jesyon peyi a e pou pèmèt ke jisteman ke fwa sa a, lòd pou bay lapolis la, fò yo bay li l ipso facto, otomatikman, pou l kapab reyaji e aji fas a gang nan yo, enben non, li vle pou l kenbe pouvwa pou li menm e pou li menm sèl. Donk, vwala nan kisa nou ye la jounen jodi a la. Nou pa gen okenn mekanism, nou pa gen okenn mekanism legal e konstitisyonèl ki prevwa kòman sipleye a premye minis lan si l ta malad, li mande pou l al lopital. Alò, mwen wè lè l ap vwayaje, l kite yon minis pou ranplase li. Sa se yon desizyon pèsonèl ke l pran, se pa yon desizyon konstitisyonèl ke l ye. Se yon desizyon trè pèsonèl. Li te gen dwa kite minis afè sosyal la ranplase l, li ta gen dwa kite minis kominikasyon ranplase l, li te gen dwa kite minis jistis ranplase l, li kite nenpòt minis li vle ranplase l. Sa li, se li menm ki petèt gade nan antouraj li, moun li fè konfyans, ebyen li di bon m kite moun sa a. Men konstitisyonèlman, legalman, pa gen okenn estrikti, pa gen okenn mekanis la a, jodi a la a. Si Ariel Henry gon tèt fè mal pou bagay li. Donk, men kote misye kite peyi a. Donk, la nesesite ke efektivman nou dyaloge pou nou rive a yon konsansis. Wi, ou te mande premye kesyon an, ki kote nou ye? Ki kote nou ye? M ta ka di nou pa nulle part, an menm tan, nou nan yon peryòd de diskisyon enfòmèl, de pourparlers entre yon gwoup, n ta ka rele opozisyon, ki pliryèl, ki konpoze de plizyè estrikti politik, ok, k ap pale avèk premye minis lan e 21 desanm. Jodi a, nou tande menm jan ak tout moun, ke tout moun ki te siyen akò 21 desanm lan swa ap retire kò yo oubyen ap di yo pa satisfè de sa 21 desanm lan bay. Donk, gen nesesite pou gen yon lòt bagay ki fèt nan peyi a. Men l pa kapab fèt nan menm jan ankò. Nou pa kab bay premye minis la, aprè 2 zan dechèk de politik, kòman m ta ka di sa, lese ale, lese fè, pou nou di l, monchè, nou renouvle w pou rete la. Non men atann, se pa serye. Donk, wi, n ap diskite, men avèk dè egzijans klè ki di, il fo ke genyen yon reekilibraj ki fèt nan tèt Leta a, e pou gen yon pouvwa, yon fòm de bisefalism ki reenstale, ki kapab pran fòm de kolèj prezidansyèl la oubyen, ankò yon fwa, pou m repete mo a, se te remanye pou l kapab ekilibre veritableman. E apati de se moman, enben, w ap kreye konfyans, w ap kreye garanti, w ap bay garanti ke n ap rive nan pwoblèm rezoud pwoblèm sekirite a e nou prale nan pwoblèm eleksyon, nan kesyon eleksyon pou nou kapab soti nan enkonstitisyonalite ke nou ye la jounen jodi a la, pour le retour sur les rails de la démocratie, pour le retour de la paix, pour le retour du progrès, etsetera, tout sa w ta vle. Donk, nou nan diskisyon yo. Se de diskisyon enfòmèl ke yo ye, e gen de fasilitatè k ap fasilite rankont sa yo, men poko gen negosyasyon a pwoprèman pale, tan ke pa genyen sou tab la de pwopozisyon sa yo ke m enimere la, youn ki se pa kan premye minis avèk 21 desanm, ki di fòk yo sèl ki rete sou pouvwa a, yo dirije pou kont yo, avèk yon lòt pwopozisyon ki klè, ki di il faut que nous rétablions bicéphalisme pour le bien de l'État, pour le bien de la nation, pou ekilibre jesyon afè piblik yo, pou ke, enben, nou kapab wè de la manière la plus vite possible, m ta kapab di, san presipitasyon, ke nou retabli sekirite nan peyi a le plus vite, men pou nou kapab rive nan òganizasyon eleksyon, nan fè des réformes nécessaires e nan redrese peyi a sur le plan économique, social et sécuritaire. Mèsi anpil, Clarens Renois. Merci beaucoup, Radio Caraïbes. Merci, monsieur. Voilà, Clarens Renois ki te ansanm avèk nou an dirèk pou kòmante aktyalite a. Nou te anonse l, Mèt Flecourt ansanm avèk nou, ansyen kandida a la prezidans ki. Bien sûr. Wè, voilà, ki ansanm avèk nou. Menm lè se pa prensipal objektif la, men kanmenm, yon ti mo sou. Nou kapab pale de sa tou. Wi, sou mo pou aktyalite a. Yon ti kòmantè sou sa k ap pase la jodi a. Donk, tou dabò, pèmèt mwen salye w tou. M ap remèsye w paske w envite m. Donk, Johnny, donk, se pou la premyè fwa, donk, m ap felisite w piblikman. Merci beaucoup, cher maître. E se pa yon kado, se paske w merite sa. E m ap salye Lydie, se sa, la dam ki. Lydie Alexandre. Alexandre, donk, ki t ap fè yon bon travay. Donk, Pierre Renel René egalman, e Bob se kote w ye a, m salye w paske m patisipe avè w anpil. E se yon kri dalam pou nou. Si je parle en tant qu'ancien candidat à la présidence, il fallait dire que se pa posib, paske nous sommes tous des irresponsables. Si nou te responsab, jodi a, Ariel pa t ap la. Paske se wè nou wè l, paske mwen ekri yon tèks, m pral voye l ba ou tou, le cri d'alarme de un ancien candidat à la présidence. W a li l, donk si ou twouve l kòrèk pou pase l, w a pase l. Donk, si nou tout te kandida, e nou wè, nou pantan nou wè mesye Ariel vini à la tête, m ka di li a premye majistrati de Leta, kote ou ka wè yon nonm premye minis, li prezidan, li minis de lenteryè, li senatè, li depite. Je parle de cela dans mon texte. Se wè nou wè l pa yon tweet, nou te ka aksepte l, a la rigueur, nou chita ansanm avè li, nou wè ke nan eta peyi a ye a, bon, nou jwenn yon konsensis. Bon, li pran de twa ti zanmi li mete bò kote li, depi lè y al chita la, l ap gade nou. L ap gade nou kisa, l ap Matisan rete, yo, tout moun yo kouri, y ap tiye yo, li pa di anyen. L ap gade nou, Bèlè rete, tout moun yo ap tiye yo, yo kouri vin Channmas, li pa di anyen. L ap gade nou, tout moun Taba, kounye a kote ki te rete se Kafoufèy, se menm bagay la. La a gen yon pwoblèm. La a se yon jenosid li ye. Dayè, il fallait dire que si effectivement cela continue, donk, yo ka pote plent pou Ariel avèk tout Elbé tou, y compris le ministre de la justice. Paske sa, sa rele jenosid. Lè se ou k di se dirijan, e pa gen moun ki enpoze w pou di w se dirijan. Vwala ske ou pa janm di anyen, y ap tiye moun yo, y ap boule yo, m ap wè de timoun k ap boule nan kay yo, nèg yo ap rele anmwe, y ap bagay, entèl di l se wa l, se kòmandan l, se sa l ye a. Donk lè sa, ou vin pi mechan ke Ti Lapli a tou. Beaucoup de gens disent, par exemple, Ti Lapli se kidnapè, entèl se kidnapè. Men tou nou gen yon lòt kidnapè nou pa pale, moun ki pran peyi an otaj la, e kidnape yo kidnape l tou. Celui-là qui a kidnappé le pays tout entier, li pi di pase moun ki kidnape yon moun. Paske moun ki kidnape yon moun, nou kapab metrize l, men lui qui a kidnappé le pays, donc il devient le plus dangereux. Moi même, en tant qu'ancien candidat à la présidence, m panse ke il est temps de dire à monsieur Ariel, nou ba w yon mwa, si w pa regle anyen, ou oblije retire kò w pou gen yon prezidan pwovizwa avèk yon premye minis ki kapab vin la pwovizwaman an novanm 2024 pou òganize des élections, pa sélection ni nomination, des élections où il va y avoir un candidat, l'élu à la majorité du peuple, pour rebalancer, réorienter le pays vers une nouvelle structure. Dayè la, se di vagabondaj, donk moun k ap piye, k ap ranmase lajan, pase moun nan betiz, y ap tiye moun, pa gen youn ki egzan, ou gen dwa ap soti la, yo tiye w, donk pèsonn p ap di anyen. Dayè, la justice est en lambeaux, pa gen yon minis jistis ki ka di anyen, pòdyab yo mete l la, men l pa tèlman konn sistèm nan, yo mete l la kòm une farce. Il faut faire quelque chose, il faut faire vite. E la communauté internationale ki toujou di l ap ede nou, nou menm nou pa bezwen èd nan men moun, nou bezwen moun pou kowopere avèk nou. Dayè, nou te konn kowopere avè yo tou lè yo te gen pwoblèm, lè Ayiti pa t ko gen jan de moun sa yo k ap dirije nou, nou te gen moun, nou te konn kowopere avè yo tou. Jodi a pa ka vin di m y ap ban m èd, èd de kisa? Nasyonzini vin la, li fè kraze lame a, aprè l pran tout batan kanpay yo la, li kite nou a de men vid. Jodi a, nou te gen lame, kot lame nou an? Sa n gen la, èske n ka rele l lame? Se moun yo mete la k ap touche. Dayè, si te gen lame, Ariel pa t ap fè sa l ap fè a la. Li te korije l lontan deja, mete l nan lòd. Paske Ariel pa p regle anyen ditou, ditou. Moi, je connais très bien monsieur Ariel, je n'ai rien contre lui. D'ailleurs, nous étions ensemble dans la fusion, nou fè politik ansanm. Donk, m pa aksepte al jwenn li paske m wè l pa p regle anyen. Donk, les autres qui veulent aller lui trouver, c'est leur affaire. Men sepandan, si yon moun gen kouray, fò w di mesye Ariel, se pa posib, se pa posib. Peyi a fè twòp pou ou, Pou ou menm ou pa anyen. C'est ce que je pense. Il faut que quelque chose se fasse. Pa mete an tèt ou se kominote entènasyonal ki pral fè l pou nou. Se nou menm dabò ki pou panse a y fè. Pou y arive, fòk nou menm nou gen yon konsyans nasyonal. Fò n sispann kouri al pran ti djòb. Anvan n pa t ap travay. Nou mande anraje, n ap kritike. Kounye a n travay la.